Bitcoin, nou sot vann pou 11 dola Bitcoin, nou te vann pou 60 dola tou. Se yon seri videyo ke n ap fè chak lè nou vann Bitcoin. N ap fè yon videyo pou nou montre moun yo ke nou vrèman vann bagay yo. Sa se enfòmasyon moun yo. So, lè w achte sou website nou an, w ap toujou jwenn yon email. Sou email ou te mete nan website la, kòm resi k ap di w achte pou tèl kòb Bitcoin avèk adrès Bitcoin ou an. Sa nou te vann jodi an, nou vann pou 6270 goud ba Giovanni Levasseur, epi nou vann pou ba Marc Henry, Marc Hubert, ki achte pou 1380 goud. Ou konprann, 11 dola, m kwè 6000 lan ka nan, 6000 lan ka nan, bon, bon, al kalkile l pou nou wè, 6270, konbyen kòb Bitcoin sa ap bay. So, ou pral sou sit web la ki se mizikayiti.tech/calcul.php, epi w ap mete montan an pou w ka kalkile konbyen kòb Bitcoin montan sa ap ba w. Ok, moun nan achte pou yon 55 dola, ou menm si w wè l make 50, 52, l ka yon 55 dola Bitcoin yo. Ok, nou tou bay la, nou tou bay konbyen pri Bitcoin nan ye pou jounen an. Yon Bitcoin egal a 57 414, jodi ki premye me 2021 an. Ok, so pou achte, w ap klike sou buy, n ap fè yon similasyon si n t ap achte, epi n ap mete non nou. Yon similasyon si n t ap achte, nou mete adrès email nou, nou mete nimewo telefòn nou, nou mete adrès Bitcoin nou. Sa se yon fake adrès Bitcoin, se pa yon bon adrès Bitcoin, sa se yon fake, se jis pou n ka fè videyo a, epi nou mete pou konbyen kòb n ap achte. Nou di yes. Ya, nou mete pou konbyen kòb n ap achte, an di 55 dola. Epi nou fè anrejistre enfo. Epi 55 dola ap ban nou 6897 goud. N ap voye kòb sa bay kont MonCash sa. Kont MonCash sa, jan w ka wè la, w ap voye kòb sa bay kont MonCash sa. Epi MonCash ap ba w yon TXN ID, yon transaction ID ki gen 10 chif. E w ap jis mete l. Epi lè w fin voye kòb la, w ap antre transaction ID Digicel voye ba ou a. Epi w klike sou konfime, epi l ap ba w yon resi, epi w ap jwenn yon resi sou email ou tou. Ok? Donk, se jodi a nou vann pou 11 dola e bay Marc Hubert, epi nou vann pou 55 dola bay Giovanni Levasseur. Ok, so, e w ap jwenn Bitcoin nan nan mwens ke 24 è. Ant 30 minit ou 24 è. Ok, so nan mwens ke 24 è, nòmalman ou sipoze jwenn Bitcoin nou. Ok, nou vann Bitcoin, se Doctor Droid k ap pale avè w la. Nou vann Bitcoin, nou vann pou, antou nou vann pou 71 dola, 50, e 71 dola jodi a. 11 dola plis 55 bay, like, 61 dola, 61 dola jodi a. Donk pa bliye pou achte Bitcoin, li trè fasil. Ou pral sou mizikayiti.tech/transfert.php. Jan w ap gad sit lan la, mizikayiti.tech/transfert.php. Epi w ap ranpli fòmilè a, epi w swiv etap yo pou w ka achte Bitcoin avèk MonCash trè fasil, trè rapidman. Se yon videyo tou kout nou te fè jodi a. Chak lè nou vann Bitcoin, n ap fè videyo pou nou montre moun yo ke se bon sèvis n ap bay, ke se bon bagay n ap fè, ok? So, se te Doctor Droid, pa bliye achte Bitcoin, ou ka achte Dogecoin sou sit nou an tou, ou ka achte Bitcoin, ou ka vann Bitcoin, ou ka vann Dogecoin, ok? Doctor Droid te nan kay la, n ap wè w yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw, bye bye.